Jodi a, mwen pral pataje pawòl Bondye avèk nou, se nan Lik 11, vèsè 17 a 18. Jis, se yon pasaj kote nou wè Jezi Kris t ap geri moun, li t ap chase demon, e yo te vin akize li pou yo di l ke se chèf demon l gen sou li ki fè l ap fè tout bagay sa yo. Kisa vèsè yo di? Comme Jésus connaissait leurs pensées, mwen pa pran l kote l ap geri moun, kote l ap chase demon yo, m jis pran l kote y ap akize l, ok. Yo, kisa l di? Comme Jésus connaissait leurs pensées, il leur dit, Tout royaume divisé contre lui-même est dévasté, et une maison s'écroule sur une autre. Luc 11, verset 18. Si donc Satan est divisé contre lui-même, comment son royaume subsistera-t-il, puisque vous dites que je chasse les démons par Béelzébul? Sèke nan pasaj sa, n ap gade kote y ap akize Jezi Kris, paske li ta chase demon sou moun e geri moun ki malad. Gen kèk moun ki di se avèk chèf demon yo, ok, ke Jezi Kris t ap chase demon, ke Jezi Kris t ap geri moun. E Jezi Kris bay yon mesaj. Jezi Kris te gentan wè panse yo. Kisa Jezi Kris di? N ap gade, nan mesaj Jezi Kris pral bay la, mesaj la gen de aspè. Ok, sou akizasyon yo fè l yo, n ap wè li gen yon aspè espirityèl e yon aspè sosyal. Aspè espirityèl, nou konn sa ki espirityalite. E li di, Satan pa konn delivre moun. Ok, Satan pa konn delivre moun ki posede pa yon demon ou plizyè. Paske se konsa wayòm li an pwospere. Ok, jis kisa nou vle konprann pa la? Satan, lè yon moun posede pa yon demon, pa yon movèzespri, Satan p ap chase l sou moun nan pou ou. Sa ka rive, Satan fè demon an fè silans sou moun nan, li pa ajite moun nan. Men demon an toujou nan moun nan. Paske wayòm Satan an, se kisa l ye? Se mete movèzespri sou moun yo, jis fè yo soufri, oke? E Jezi Kris li menm, li te vin etabli wayòm Papa l la. Kisa wayòm li an te ye? Se te pote sali Bondye, chache wayòm Bondye a e delivre moun anba movèzespri yo. E depi w ap sèvi Bondye, frè m oubyen sè m, depi w ap sèvi Bondye, w ap wè, w ap toujou jwenn moun k ap di w ke se pa pwisans Bondye w gen. Gen yon nivo w rive nan levanjil, gen yon nivo w rive, w ap jwenn moun k ap di w ke se malfèktè w ye, se dyab ou ye. Poukisa? Paske yo pa konprann sa w ap fè yo. Ou menm lè konsa padone yo. Oke, lòm souvan kondane sa yo pa konprann, olye ke yo chache konprann, olye ke yo repanti, men yo pito kondane sa k ap fèt la paske yo pa konprann li. E n ap kontinye, n ap wè aspè espirityèl la, nou gentan sot esplike l. E aspè sosyal kounye a, li di Jezi Kris pale, li di ke yon wayòm pa ka rete kanpe si gen divizyon ladan l. Yon peyi pa ka pwospere. Yon peyi pa ka pwospere si ladan l gen divizyon. Si nou nan chire pit, paske lè lènmi lòt peyi atake nou, p ap gen solidarite frèzesè. Y ap bat nou fasil e y ap jwenn trèt nan mitan nou fasil, paske inyon fè lafòs. Jis, Bondye revele m pasaj sa a. Se yon pasaj mwen konnen depi lontan. Lontan sa, mwen toujou ap medite sou pasaj sa. E mwen pran egzanp sou peyi nou k ap travèse yon kriz, lè n ap gade jan frèzesè yo divize, lè n ap gade jan nou divize, enben m di bon, peyi an p ap janm ka chanje si n rete nan divizyon. Se lè nou youn renmen lòt, lè n ap viv nan solidarite, se lè sa peyi an va chanje. Oke, e si nou toujou rete divize, nou kite ap divize nou, ap toujou gen trèt nan mitan nou, ap toujou gen moun, oke, k ap divize nou, e lè sa peyi an menm ap fonse, olye ke peyi an elve, se fonse l ap anfonse. E nou pral gade, pa bliye, an brèf, mesaj sa a ke m sot pataje a, Jezi Kris te konn ap fè tout mirak l ap fè yo, se pou konbat wayòm Satan, pandan li t ap chèche pwosperite wayòm Papa li a. Se tankou limyè k ap chase tenèb, se tankou solèy ki t ap leve nan fènwa. An brèf, frèzesè, mesaj sa ke m sot pataje an, li gen yon aspè espirityèl, li gen yon aspè sosyal. Oke, jis Jezi Kris, li t ap fè tout sa l te konn ap fè yo, se pou te kapab chache wayòm Papa li. Sa fè jounen jodi an, lè n tande jèn mirak, lè n wè yon kote y ap rele moun, vin, vin gade mirak, vin, vin, vin dèyè mirak. Enben, Jezi Kris li menm, lè l te konn ap fè sa l ap fè yo, li te nan avantaj Papa l. Oke, se te nan yon misyon l te ye. Chak mirak li te fè, chak moun li te geri, se wayòm Papa l la l t ap ramne sou tè a. Men l pa t fè sa pou lajan. Li te jis ap fè sa pou fè wè glwa Bondye. Tout sa Jezi Kris te fè, l te fè l pou la glwa de Dye. Menm jan pawòl la di nan Bib la, Tout ce que vous fassiez, faites-le pour la gloire de Dieu. Tout sa w ap fè, fè l pou la glwa de Dye. Ke Bondye beni nou.